Nan Wit chapit premye vèsè 1 a 5, nou te li pou ou maten. Sijè mesaj nou maten an, nou te li vèsè 1 a 5, nou pa pran tout pasaj lan, paske n ap rete sou vèsè sa yo ke n te li an. Si n ta pran sijè maten an, nou ta di, Les décisions que nous prenons sous la pression. Desizyon ke n ap pran lè nou anba presyon. Anpil fwa, lè nou anba presyon, tèt nou cho. E lè tèt nou cho konsa, nou konn pran desizyon san vire gade dèyè, san konsilte Bondye. Maten an, lavi sou tè se yon lavi kote ke n ap toujou rankontre presyon. Ou nan lari a, w ap pran presyon. Ou lakay ou, w ap pran presyon. Maladi, timoun, mari, madanm, ou anba presyon. Men lè w anba presyon sa yo, se kòman ou pran desizyon. Èske w pran desizyon san konsilte Letènèl? Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa desizyon w ap pran, ou bezwen konsilte Letènèl. Nou gen Elimelèk ki se te mari Nawomi. E l te anba yon presyon. Ki anba presyon l te ye? Li te anba presyon grangou. Grangou anvayi peyi an, l avèk madanm ni, avèk de timoun. Yo pa konnen kisa pou yo fè. E Elimelèk, san vire gad dèyè, san konsilte Bondye, li pran ni madanm ni, ni de pitit li, li ale nan lòt peyi. E lè yo rive nan peyi sa a, Labib di yo fikse demè yo. Sètadi y ale pou y abite. E lefètke li te pran yon tèl desizyon san ke l pa t konsilte Letènèl, san ke l pa t konsilte Bondye, li te konnen de sitiyasyon difisil. E l te menm pèdi lavi l, paske l te pran desizyon san konsilte Bondye. Maten ou ka panse yon moman ki desizyon w konn pran lè w anba presyon. E m panse ou ka fè yon ti bak nan lavi w konbyen desizyon w konn pran e lè w pran desizyon sa yo, lefètke w pa t konsilte Bondye w peye konsekans lan trè, trè chè paske w pa t konsilte Letènèl. Lè w anba presyon fanmiy lan, timoun ap bay pwoblèm, timoun ap pran direksyon w pa t dwe pran, èske se kòlè w fè, èske se bat ou bat, kòman? Èske w pran de desizyon san konsilte Bondye? Lè pa gen kòb nan kay lan, kisa w fè pou gen kòb nan kay lan? Èske se konsilte w konsilte Bondye? Èske se priye w priye Bondye? Oubyen èske w pral chwazi pou w vòlè? Lè w anba presyon, pa gen kòb, presyon grangou, kisa w fè? Lòske ou pastè, ministè a ba w pwoblèm, kisa w fè? Èske se rele w rele sou moun yo? Wè, èske se desizyon w ap pran san w pa konsilte Bondye? Tout sa ladan l. Donk, lè nou anba presyon nan ministè, ou se chèf koral lan, w ap dirije koral lan, ou anba presyon, koral la vle kraze nan men w, ou se chèf lajenès, koral la vle kraze w, kisa, kraze nan men w, kisa ou fè? E mwen menm tou, m t ap etidye dèyè a, m te anba yon presyon, m te fè yon ane prèske anba presyon, paske m ap etidye yon lang, m pa ka, m pa, m pa, pou m chita nan yon sal, premye semès m chita nan yon sal, pou pwofesè ap pale, m pa konn sa y ap di. Y ap pale, m pa ka tande byen sa y ap di, m anba presyon, m wè kòmsi m pran 5 matyè, kòmsi m pral fè zewo nan tout. M anba yon presyon, m cho. Epi m konsilte Bondye, m mande Bondye pou l ede m. E l te fè sa. Donk, maten ou bezwen konsilte tèt ou, lè w anba presyon, kisa w fè? Èske w pran desizyon san w konsilte Letènèl, oubyen èske se Bondye w rele, se apèl a Letènèl ke w fè? Ou bezwen lè w anba presyon lavi an, kèlkeswa se nan fanmi, kèlkeswa se kòb ki pa gen, kèlkeswa se pitit k ap bay pwoblèm, kèlkeswa se nan lavi pwofesyonèl, nan komès lan, lè w anba presyon, lè tèt ou vle cho, fò w pa janm bliye Letènèl. Paske lè w pran desizyon san w pa konsilte Letènèl, ou p ap gen bon rezilta. E lòske w wè rezilta w pa bon, sa vle di ke ou pa t konsilte Bondye. Sa vle di, se de desizyon ki pa vini de Bondye. Se de desizyon ou pran avèk lachè e le san. E lefèt ke ou pran desizyon sa yo san ke ou pa t konsilte Letènèl, Bondye pa responsab. Ou te rele Bondye, Bondye p ap tande. Se ou k responsab aksyon ou te poze. Se ou k responsab desizyon sa ou te pran, rezilta yo w ap peye l, konsekans lan w ap peye l paske ou te pran desizyon san ke w pa t konsilte Letènèl. Donk maten an, an nou repase lavi nou sou desizyon ke nou pran deja e sou desizyon nou gen pou nou pran ankò dan lavi. Kèlkeswa jan sa ye, presyon, pa janm kouri pran desizyon san Letènèl, paske si w pran desizyon san Letènèl, konsekans yo ap trè, trè chè. Elimelèk, li te pran desizyon pou l kite peyi l avèk tout fanmi l. E lòske l te pran desizyon sa a, ebyen, li te peye konsekans lan. E sa k pli di lan, Elimelèk antanke tèt fanmi lan, se sa pastè toujou preche mesaj sa a, lòske on sèl grenn moun fè on bagay ki pa bon, tout lòt moun yo ap peye konsekans lan. E sitou lè w tèt. Elimelèk antanke chèf de fami, li pran desizyon pou l sòti pou l ale nan yon peyi Morab san ke l pa konsilte Bondye, li peye konsekans lan e fanmi l peye konsekans lan. Se menm jan nan koral lan, moun ki chèf lan, nan jenès lan, nan legliz lan, moun ki tèt lan, lè l pran yon desizyon san l pa konsilte Bondye, se tout kò a k ap peye konsekans lan. Sitou lè w tèt. Donk nou wè desizyon Elimelèk te pran, li te gen konsekans sou tout. Yè nan reyinyon dènye pastè t ap di sa, lè w grenn, w ap di w gen lavi prive w. Sa vle di lè yon sèl moun pran desizyon, yon sèl grenn ou menm nan asanble a pran desizyon, se tout legliz lan k ap gen pwoblèm. Si yon moun fè yon grenn nan legliz lan fè yon bagay ki anòmal, se tout legliz la y ap pale, y ap pale mal. Donk, yon sèl grenn moun pran desizyon e li gen konsekans sou tout fanmi an. Donk, lòske n ap pran desizyon, desizyon ke n ap pran, nou bezwen pran yo ase, konsilte Bondye. Paske desizyon w pran jodi an, li pa sèlman gen konsekans jodi a sèlman, men li gen konsekans sou lavi w sou demen. E sa fè, lòske w ap pran desizyon, ou bezwen analize desizyon, konsilte Bondye, fè analiz pèsonèl e konsilte Bondye. Desizyon sa, kòman, ki kote l ap mennen m, ki kote l ap leve m? Paske desizyon w pran jodi an, l ap detèmine kòman demen w ap ye, kòman fiti w ap ye. Èske w ap gen yon fiti de pè? Èske w ap gen yon fiti de jwa? Oubyen èske w ap gen yon fiti de dlo nan zye? Èske se yon fiti kote ke w ap bay lavi? Oubyen èske se yon fiti kote ke w pral bay lanmò? Donk, desizyon ke n ap pran jodi yo, nou bezwen analize yo, atitid nou, konpòteman nou, desizyon nou, aksyon nou yo jodi an, y ap gen repèkisyon sou fiti nou. E non sèlman sou fiti lavi pa nou, men sou fanmiy nou. Paske yon jèn gason jodi a ki jere lavi l nenpòt kòman, lè l pran yon fi pou l marye, li pral gen konsekans sou tout fanmi l avèk tout pitit li. Donk, desizyon ke n ap pran lavi san konsilte Bondye, y ap gen konsekans demen nan lavi nou. Gen de konsekans ke n ap peye trè, trè chè. Donk, an nou pa pran desizyon san ke nou pa konsilte Letènèl. E Elimelèk, Bondye, m ta di, li te mouri. Poukisa? Paske desizyon l te pran, li pa t agreyab nan zye Bondye. Lè nou pran yon desizyon ki pa agreyab nan zye Bondye, Bondye ap toujou voye de siyal ban nou pou l montre ke nou pa nan chemen, nou pa nan volonte l. Pa janm gen yon moun ki pran yon desizyon ki kontrè a volonte Bondye, pou Bondye pa voye de siyal ba li, pou l pa montre l ke chemen ke l pran, direksyon ke l pran, li pa nan bòn direksyon. Pafwa, sa fè nou pa konprann. Se paske nou ka di, nou se de, sa yo rele, de moun ki soud espirityèlman, de moun ki avèg espirityèlman, malgre y ap tande mesaj, malgre y ap tande dè egzòtasyon, yo rete kòm moun ki soud, kòm moun ki pa wè, kòm moun ki pa tande. Labib rele moun sa yo des sourds et des aveugles spirituels, paske lè w pran chemen w pa dwe pran, lè w pran direksyon ke w pa dwe pran, Bondye toujou voye des sinyal ba ou, pou montre w ke w pa nan bòn direksyon. E lòske Elimelèk te sòti sou sèn nan, Bondye, li te mouri, paske desizyon li te pran, li pa t agreyab nan zye Bondye. Men, analiz ke m fè, se ke sa k te rete dèyè a, manman avèk timoun yo, yo pa t poze tèt yo kesyon. Yo pa t rewè, yo pa t, m ta di, yo pa t reanalize desizyon ke papa, chèf fanmi lan te pran. Sètadi, gen de bagay manman w, gen de desizyon manman w ak papa w te konn pran, ou menm, ou pa bezwen erite desizyon sa yo. Ou bezwen rewè, reanalize desizyon ke papa w, desizyon ke manman w te pran, desizyon ke an chèf la te pran, pou wè èske desizyon sa te nan volonte Bondye. E nou wè ke de pitit gason yo, manman an, yo te kontinye viv nan peyi an. Yo pa t fè analiz. Yo te wè èske se pa desizyon ke papa m te pran, ke mari m te pran, ki fè ke n ap peye konsekans sa jodi an. Pou yo ta chèche wè ki volonte Bondye, kisa Bondye vle de yo. Anpil fwa, lòske nou nan sitiyasyon difisil, jan n te di an, Bondye voye de siyal ban nou, nou pa tande. Bondye ban nou de revelasyon, nou pa tande. Bondye ban nou de egzòtasyon, nou pa tande. Pafwa, nou vle tann pou Bondye rive nan yon kafou difisil avèk nou pou n tande. Èske se yon lanmò ki te dwe fèt nan fanmi an pou yo te konsilte Bondye? Paske gen de siyal Bondye ap ba w, menm kote Bondye ba w siyal lan, se rewè desizyon w te fè a, reanalize desizyon w te pran, konsilte Bondye. Ou pa bezwen tann Bondye rive avèk ou nan yon kafou difisil. Ou pa bezwen tann se fyèl yon pitit ou pou Bondye pete pou w wè, pou zye w ouvri. Pafwa se lè yonn nan timoun yo mouri, zye yo ouvri. Se lè yo pèdi mari yo, zye yo ouvri. Nou pa bezwen tann se yon flewo pou ki tonbe sou nou pou zye nou ouvri. Lè Bondye pale avè w fò w tande. Lè l voye siyal ba ou fò w tande. Èske se nan yon kafou difisil pou m rive pou m konsilte Bondye? Poukisa m bezwen tann pou m rive nan yon kafou difisil? M tann lè yon gwo maladi tonbe sou mwen. M tann lè komès la kraze nan men m. M tann lè pitit mwen mouri. M tann lè m pèdi mari m. M tann lè m pèdi madanm mwen. Se lè sa pou m konsilte Bondye. Paske Bondye, nan amou li, l ap toujou voye de siyal ban nou pou l montre ke chemen n ap pran, ke direksyon n ap pran, li pa nan volonte l. E de pitit sa yo, yo pa t konsilte Bondye, yo pa t rewè desizyon ke papa a te pran. Kisa yo fè? Yo chak pran yon madanm nan peyi Mowab yo marye. E daprè Labib, piske yo te fè dizan nan peyi an, daprè rechèch ki fèt, e kòmsi yo te chanje de nasyonalite. E daprè lwa ki te gen ann Izrayèl, yon Izrayelit pa t gen dwa pran yon fanm etranjè kòm madanm. Yo te nètman hors de la loi de Dieu. Bondye te kont sa lòske pèp li a melanje avèk lòt nasyon. E sa fè ke Labib, la parole de Dieu di, pa gen relasyon ant limyè e tenèb. Avèk ki moun ou pran pa? E kòmsi yo rejte nasyonalite yo. Yo marye avèk des femmes moabites. E yo rete la anviwon dizan. Y ap viv. Yo kontinye sou menm chemen papa yo, e yo menm ale pi lwen nan sa yo t ap fè, paske yo pa t analize direksyon, yo pa t analize desizyon ke papa yo te pran. Yo te toujou kontinye nan menm liy lan avèk papa yo. Donk, maten an, nou bezwen ouvri zye nou. Ouvri zye nou, mande Bondye pou l ban nou Sentespri, pou nou ouvri zye nou lè n ap pran desizyon. E mande Bondye Sentespri pou l ouvri zye nou lòske ou te nan yon milye, gen de desizyon ki te pran, de desizyon ki te kontrè a la volonte de Dye, pou menm ou pa kontinye nan menm liy lan, pou w ka chanje de direksyon, pou w ka chèche la volonte de Dye. Paske gen kote ou antre, ou pa konn poukisa moun yo ap soufri, ou pa konn poukisa moun yo ap peye dè konsekans. Lè sa w bezwen mande Bondye pou l ouvri zye w e pou ke w kab chanje de direksyon. Pa egzanp, ou ka marye a yon mesye, e pa mesye sa w te dwe marye, paske gen yon desizyon ke l te pran deja nan lavi l, men ou bezwen mande Bondye pou l ba w Sentespri pou ouvri zye w ou menm pou w ka chanje de direksyon, pou w pa swiv menm liy lan, paske lè w swiv menm liy lan, se malè sèlman k ap tonbe sou lavi w. Ou pran move direksyon. Lè w pran move direksyon, ou pran direksyon de soufrans, ou pran direksyon de mizè, direksyon de lamò, direksyon de dèy. Paske gen fanmi, se fanmi, se dèy sèlman yo konnen nan fanmi sa, paske direksyon yo pran, li pa bon, e tout moun nan fanmi an, yo avèg, tout moun nan fanmi an, yo soud, yo pa ka wè si fanmi sa, se yon direksyon l te pran, l pa t dwe pran, e ke yo menm yo dwe chanje de direksyon, yo kontinye nan menm liy lan, nan menm ritm yo, nan menm aksyon yo, e yo tonbe ap konnen sa k rele dèy, malè, danje ap frape fanmi sa. Donk, nou bezwen mande Bondye pou l ouvri zye nou lòske pou nou pa erite movèz desizyon ke paran nou te pran, pou nou pa erite movèz desizyon ke ansèt nou yo te pran, men pou ke nou kab chanje de direksyon. Pou ke nou pa tankou dè avèg, dè moun ki soud espirityèlman. Youn nan bagay ki enpòtan, 10 an ke mesye sa yo te pase an Mowab, 10 an sa a, li montre la patience de Dieu. Yo marye avèk fanm yo, yo rete avèk madanm yo pandan 10 an. E yo pa janm fè pitit avèk medam yo. 10 an sa a, li senbolize kòman Bondye se yon Dye ki pasyan, kòman Bondye se yon Dye ki lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Li ap tann kilè pou yo repanti, kilè pou yo chanje de direksyon, kilè pou yo pran de nouvèl desizyon nan lavi yo, kilè pou yo chèche konnen ki volonte Bondye, kisa Bondye vle m fè, kisa Bondye vle m reyalize. Bondye pran 10 an de pasyans. L ap tann pou yo chanje de direksyon. 10 an yo marye avèk medam yo, 10 an yo pa janm fè pitit avèk yo, paske Bondye, li se yon Dye ki lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Maten an m ta mande w konbyen tan Bondye genyen depi l ap pran pasyans avè w? Konbyen tan Bondye pran? Bondye rich an fidelite, rich an mizerikòd, li ta vle w sove, li ta vle w chanje de direksyon, li voye mesaj pou ou, li voye egzòtasyon pou ou, li ba w atravè kantik yo, atravè priyè k ap edifye nanm ou. Se paske li lent à la colère, rich an bonte e an fidelite, l ap ba w letan pou w chanje de direksyon, chanje de desizyon. E malgre fidelite Bondye, malgre pasyans Bondye, malgre tan ke l ba ou pou chanje de direksyon, pou chanje datitid, chanje de konpòteman, ou toujou rete nan menm liy lan. Donk maten an m pa konnen, gen moun la Bondye gen 1 an de pasyans, 6 mwa de pasyans, 5 an de pasyans, l ap ba w tan pou chanje de konpòteman, tan pou chanje de direksyon, tan pou chanje de desizyon, paske sa Bondye vle se pa pou mouri, sa Bondye vle e pa pou rive nan kafou difisil, sa Bondye vle pa pou rive nan moman de dèy, men Bondye vle pou chanje de direksyon pou l fè w gras. Bondye pa yon Dye ki la, paske nan mond deyò an, Satan pa konn bay moun tan. Satan pa ba w tan, depi w fè erè a, la pou la li pete fyèl ou, kase kou w paske w pa respekte kontra, ou pa respekte angajman ke w te pran avè l. Men Bondye ba w letan, Bondye pasyan, Bondye ap ba w tan pou w chanje, pou w chanje de direksyon. E se yonn nan rezon tou ki fè ke Labib di sa k fè Bondye poko parèt pou l vin leve legliz li, se paske li bay nasyon yo, li bay pèp yo, li bay moun yo k ap nan kanaval ki bliye Bondye tan pou yo chanje de direksyon. Paske di sa Bondye vle, se sali li vle pou lèzòm. Li pa vle pèt, li pa vle lanfè pou lèzòm, men sa l vle se le salut. Li ta vle wè tout moun sove. Lè gwo maladi tonbe sou ou, se pa gwo maladi a Bondye te vle tonbe sou ou. Men pafwa, nou pa di tout maladi ki tonbe sou ou, se sa w te fè w ap peye non. Men pafwa gen maladi ki tonbe sou ou, se desizyon w te pran, Bondye te ba w tan pou w chanje de direksyon, ou pa t janm chanje de direksyon, yon gwo maladi tonbe sou ou. Pafwa pitit ou pèdi pitit ou, se paske de direksyon w te pran, Bondye ba w tan pou chanje de desizyon, tan pou w antre nan konsyans ou, pou w di m p ap kontinye nan chemen sa, m ap kontinye nan chemen ke Bondye vle an, men w pa janm chanje de direksyon, ou pèdi pitit lan, ou pèdi madanm ou, ou pèdi mari w. Donk, maten an Bondye, li lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Donk, l ap tann pou chanje de direksyon. Ou bezwen mande Bondye pou l abite w avèk Sentespri. Paske se Sentespri ki ka ouvri zye w pou wè lè w nan move direksyon. Paske Labib di mond lan yo avèg, malgre wè zye yo kale yo avèg, yo pa wè, yo pa tande, malgre yo gen de fèy zòrèy, yo pa tande paske yo soud. Ou bezwen mande Bondye pou l ouvri zòrèy espirityèl ou, ouvri zye espirityèl ou, lè w tande pou w ka konprann, lè w wè pou w ka konprann. Paske gen moun ki tande, yo tande, yo bouke tande, yo pa janm ka konprann. Gen moun ki bouke wè, yo pa janm ka konprann. Yo konsidere moun sa yo kòm des sourds et des aveugles spirituels. Ou bezwen analize lavi w. Èske lè m tande, m konprann? Èske lè m wè, èske mwen konprann? Èske m chanje de direksyon? Èske m fè yon kout gidon, m fè yon volte-face, m chanje atitid mwen? E mesye sa yo pandan 10 an, Bondye te ba yo tan pou yo chanje de direksyon, yo pa janm chanje de direksyon jiskaske toulède mouri. E fanmi sa pa janm chanje de direksyon. Pafwa yon premye malè frape w, ou pa konprann. Yon dezyèm malè frape w, ou poko janm konprann. E se menm ka nan fanmi sa, mari a mouri, yo pa konprann. Bondye pran pasyans 10 ans pase, pitit pa fèt, paske Bondye ap pran pasyans, li ta renmen wè yo fè volte face yo chanje, men yo pa janm ka konprann. Dezyèm 2 pitit tonbe ankò e Naomi rete sèl. Paske pa t janm ka konprann. Èske se malè, malè, evenman, dèy, dèy, dèy? Èske w bezwen plis malè nan lavi w toujou pou w konprann volonte Bondye? Èske w bezwen plis dèy nan lavi w toujou pou w konprann Bondye? Èske w bezwen plis maladi toujou pou w konprann volonte Bondye? Èske w bezwen rive nan plis kafou difisil toujou pou w konprann volonte Bondye? M pa kwè n bezwen plis malè pafwa nan lavi nou. Nou bezwen plis dèy. Nou bezwen plis lanmò, plis soufrans nan lavi nou pou n konprann volonte Bondye. Pafwa Bondye vle montre nou bagay. Yon premye frape se yon bagay li vle montre w. Poukisa w pa ouvri zye w? Poukisa w bezwen tann li frape yon dezyèm fwa pou w ka wè? Pafwa lè Bondye frape, se vle l vle montre w yon bagay. Li vle montre w yon bagay. Li vle montre w ke direksyon w pran, li pa bon. Chemen w pran, li pa bon pou ou. Men pafwa, malgre Bondye vle montre nou ke direksyon nou dwe pran, nou rete kòm de bebe, nou rete kòm de avèg, nou rete kòm de moun ki soud, nou pa tande, nou pa wè, nou rete kòm moun ki tèt rèd, kou rèd, tèt nou di nan sa n ap fè a, direksyon nou pran, se ladan l nou rete. E la Bible di, Malheur aux enfants rebelles. qui prennent des décisions sans moi pour accumuler péché sur péché. Donk, maten an, nou konnen lavi difisil. E lè w anba presyon, pafwa, ou pa gen letan pou panse, ou pa gen letan pou reflechi. Pitit la malad, prèt pou mouri. Ou priye, ou bay medikaman, men li parèt tou sou tou bouke, li di w sa pa ka ret konsa. Li di w, m ap sòti pou ou, m pral wè pou ou, tèt ou cho, ou pa konn sa pou fè. E lè sa a, sa w pou fè? Èske w pral pran desizyon san konsilte Bondye, ou di ale non? Paske ou nan moman de presyon. Se sou moman de presyon menm, moman difisil yo ap vini, pou bliye Bondye, pou pran desizyon ou pa ta dwe pran. Pitit ou malad, tèt ou cho, prèt pou mouri, souf li prèt pou etenn. E yo di w, sa pa konsa, sa pa senp, gon bagay pou fè. Lè sa w sou presyon tèt ou cho. E gen moun vre ki pran desizyon san Bondye paske yo anba presyon. Lè w anba presyon, pa janm kite malè sa rive w pou w ap pran desizyon san w pa konsilte Bondye. Paske lè w pran desizyon san w pa konsilte Bondye, sa ap di pou ou. Elimelèk se sa k te rive l, li gen madanm, li gen pitit, se chèf de fanmi li ye l anba presyon, l ap gade timoun yo bouch yo blanch, madanm li bouch blanch, yo pa ka manje, l anba presyon, e antanke chèf de fanmi, li dwe pran yon desizyon. E l pran desizyon ann pati. Kèlkeswa jan sa ye, nou pa dwe pran desizyon san konsilte Bondye. E lè gen yon moun ki te pran desizyon san konsilte Bondye, ou pa dwe kontinye sou menm liy lan. Nebikadneza, se te yon wa ki te pran desizyon san konsilte Bondye. Li te yon wa ki te ògeye. Li te pran desizyon, Bondye te fè l al pase setan ap manje nan pak bèt. E pitit li a te vini, li te pran desizyon ki pi mal ke papa. Li te pran dè istansil ki te konsakre a Letènèl, l ap fè festen. E pandan ke l ap fè festen, li wè yon men ap ekri nan mi an, l pa ka konprann sa k ap di, paske l te sou menm liy avèk papa l. Zye l pa t louvri pou l te wè desizyon papa l te konn pran yo, aksyon papa l te konn pran yo, yo pa t selon la volonté de Dieu. Li kontinye nan menm liy lan. E pwofèt la di, Tes jours sont comptés, Bondye mete fen nan rèy ou. Paske w kontinye sou menm liy avèk papa w. E Bondye te di liy sa papa w, direksyon sa papa w te pran li pa t bon. Donk nou bezwen ouvri zye nou lè nan milye, lè nan fanmi, lè desizyon ki te pran deja pa ansèt nou, pa paran nou, pa granpè nou, granparan nou yo. Nou te wè desizyon sa te pote malè pou fanmiy lan, pou Bondye ban nou zye espirityèl, zòrèy espirityèl pou n tande, pou n konprann, e pou ke n kab chanje de direksyon. Lè nou anba malè, lè nou anba presyon, paske n ap viv nan yon mond de presyon, ou presyone nan famiy ou, ou presyone, menm m ka di pou lè jèn osi, ou anba presyon, laj ap monte, ou poko ka responsab yon famiy, presyon nan tèt ou cho, ou santi ou dwe kay madanm ou, ou dwe gen pitit, sa se yon presyon li ye pou ou. Men kijan w pral pran desizyon? Èske w ap pran desizyon nan tèt cho? Sa se yon presyon. Èske w pral pran desizyon nan tèt cho, ou pran nenpòt fanm ou marye, ou pran nenpòt moun ou marye, ou pran desizyon san w pa konsilte Bondye? Lè w pran desizyon san w pa konsilte Bondye, konsekans yo ap trè, trè lou, y ap trè pezan. Donk, ann nou pran desizyon, kèlkeswa nou pa anba tansyon, ann konsilte Bondye. Nou anba presyon, n ap konsilte Bondye. E lè nou anba direksyon, lè nou nan chemen n pa ta dwe pran, fòk nou mande Bondye pou l ouvri zye nou pou nou konprann. Paske l pran pasyans avèk nou, l ap ban nou di tan pou nou chanje de direksyon. Li ban nou dèzane pou nou konprann, dè mwa pou nou konprann. Men bezwen mande Bondye zye ak zòrèy espirityèl pou nou chanje desizyon nou, pran lòt oryantasyon. Mande zye ak zòrèy espirityèl pou nou pa kontinye sou menm liy ke lòt moun te pran. E mande Bondye, toujou konsilte Bondye nan kèlkeswa desizyon ke n ap pran. Ke Bondye beni w.